Est-ce que vous savez, il y a des ministères dans ce monde, et spécialement dans la Bible, beaucoup de nous ne donnent pas assez d'importance à eux. Soit manque d'information ou d'information, c'est le ministère de la famille et de l'enseignement. Kisa fanmi an ye? Kisa ansèyman an ye? La famille est sacrée, elle est divine. Elle a été instituée par notre Père céleste. Elle englobe les relations les plus sacrées de toutes. Nous sommes une église, une église qui témoigne de l'importance de la famille, du père, de la mère, des enfants, et du fait que nous sommes tous des enfants de Dieu, notre Père éternel. Les parents qui mettent des enfants au monde ont la responsabilité de les aimer, de les élever, de prendre soin d'eux et de les enseigner les valeurs qui leur seront bénéfiques pour grandir et devenir de bons citoyens. Il est impératif de ne pas négliger votre famille. Vous n'avez rien de plus précieux. Nou pa pral pèdi tan pral nan defini la famille. Nou pa pral nan pèdi tan pral nan di ke la famille li konpoze de sesi, de sela. Men youn nan bagay ke m ka di w se ke la famille a une grande importance devant Dieu. La famille gon enpòtans ki kapital pou Bondye. E de Jenèz jiska Apokalips, nou ka wè sa, Labib pale anpil de la famille. Poukisa lè Dye chatye Kayen nan jaden an, Labib di nou konsa ke Kayen pran madanm ni, l ale? Pandan ke n konnen pa t gen lòt fanm ke Èv. Poukisa tou Dye di a Noye antre nan lach la li menm e fanmi li, oubyen li menm e sa mezon? Sa vle di ke depi nan Jenèz, n ap wè gon pakèt bann kote Dye bay anpil enpòtans a la famille. E depi w pale de fanmi, depi w pale de fwaye, sa pou ki bò fanmi, sa pou ki bò fwaye, c'est le mariage. Se sa k fè Dye kouri li menm, pèsonèl, li marye Adan e Èv. Poukisa yon moun oblije marye? Oblije marye pou fè bagay. Men pou fè maryaj, pou fè bagay legal. Anpil nan nou marye pou n fè bagay legal. E si vrèman vre nou ta kenbe misyon ke lafanmi genyen an? Èske n pa panse jodi a anpil nan enstitisyon nou yo bwatèz, di a yo febli, yo an mal makak, èske n pa eseye panse oubyen se eseye analize anpil nan enstitisyon nou yo, kit li prive, kit li piblik, tout sa yo ap mal mache, se paske lafanmi ap mal mache. Paske la famille est la base d'une société. Kit ou vle l, kit ou pa vle l, fanmi an se li ki baz sosyete a. Se konpòteman fanmi an k ap bay konpòteman moun nan demen. Jodi a legliz yo gen tout pwoblèm sa yo, se paske se de seri de pwoblèm ki gentan soti nan fanmi an ki vin jwenn legliz. Lekòl yo gen ase de pwoblèm, se paske se yon pakèt bann pwoblèm ki soti nan fanmi an ki vin jwenn legliz, ki vin jwenn lekòl. Jodi a de moun pa ka fonksyone, se paske se de moun depi nan fanmi yo gentan gen pwoblèm pou yo fonksyone moun a moun. Men e si vrèman vre, lafanmi te pran le swen pou yo te fòme moun selon sa Labib di? Kit ou kwayan, kit ou non kwayan, kit ou se kretyen, kit ou pa kretyen, men e si ke yo te pran le swen pou yo te fòme moun selon la moral, oubyen selon sa k moral? Paske nou pral di m ke tout sa k moral, se sa ke w vle asepte k moral, tout sa k pa moral, se sa w vle ak asepte k pa moral. Oke, men yo ta ansenye nou selon sa Labib di ki moral. Jodi a, lafanmi, li pèdi tout fòs li, lafanmi ajenou, se paske anpil nan nou, n ap fon jan pou nou kraze sa k rele le mariage. Jodi a, se yon enstitisyon ki pèdi tout valè l, ki pèdi tout enpòtans, ki pèdi tout bote ke l te genyen. Paske pami bagay ki te rann enstitisyon sa a fòt e pwisant, se te si w bezwen fè bagay legal, ou oblije marye. Oubyen tou, lè medam yo bezwen fè enteresant pou yo gon bag nan dwèt yo, fò yo marye. E lòt bagay ankò, lè ke timoun nan son timoun ke li fèt deyò maryaj, gon pakèt bann enpòtans yo pa ba li. Men se byen domaj anpil nan moun ki viktim de timoun deyò, oubyen anpil nan moun ki viktim, sa yo fè, yo fè pledwari yo, jodi a nou ka di, gon pakèt bann avantaj yo retire nan men madan marye yo. Nou ka vin di yon timoun deyò, yon timoun anndan gen menm enpòtans. Ki enpòtans yon nèg oblije vin genyen pou l marye, lefèke timoun nan jwi de menm bagay avèk timoun ni anndan ni deyò? Sa vle di ke tout sa ki ka rann fanmi kenbe, tout sa ki ka rann fanmi fò, tout sa ki ka rann fanmi pisant yo, de jou an jou, n ap retire yo. Pwoblèm politik ap kase pye fanmi yo. Ekonomi, mizè ap kase pye fanmi yo. Moun k ap kouri kite peyi yo, k ap kouri kite zòn yo, se youn nan bagay k ap destabilize fanmi yo. Ann poze tèt nou kesyon sa a. Si tout sa vrèman vre Labib oubyen sa ke nou wè ki ekri yo, nou ta ansenye pitit nou yo. E se de menm Labib di ansenye timoun yo, lè yo gran petèt yo ka pa swiv move chemen yo. Si tout sa Labib te di n ansenye yo, n te pran leswen pou n te ansenye yo. E si tout moral yo te di ke pou n ansenye yo, èske jodi a nou t ap gen otan de choz imoral? Èske n t ap gen otan de hèn nan mond lan? Èske n t ap gen otan de mechanste? Èske n t ap gen otan de lefè k on timoun tèmine, lòt la pa tèmine, epi lòt la al kay on ougan, l al kay yon manbo, li manje timoun nan? Oubyen tou, èske n t ap genyen tou on moun li pa ka peye lekòl, lefètke l al jwenn on lòt la al mande l pou l ede l, l oblije mande l, se di l pou l fè? Oubyen èske jodi a nou t ap tande pitit pastè yo t ap tonbe nan plizyè tenten? Èske n t ap tande pitit predikatè yo t ap tonbe nan plizyè tenten? Pitit manm legliz yo t ap tonbe nan plizyè tenten? Pitit politisyen yo t ap tonbe nan plizyè tenten? Pitit swadizan moun yo di moun save yo t ap tonbe nan plizyè tenten? Si e sèlman si, jan Labib te di, si sèlman si, jan Bib la di ke pou nou fòme timoun yo, pou nou fè yo grandi a, nou te gen tan pou n fòme yo konsa. Pa t gen mizè, pa t gen sousi, pa t gen chache. Anpil nan moun bay tout tan yo a legliz paske yo abandone fwaye yo. Si n ta eseye chache yon ti rapò ki egziste antre legliz e lafami, se kòmsi n ka di legliz, lafami s on legliz. Pou w gen yon bòn legliz, pou w gen yon bòn asanble, fò ke moun k ap sot nan fanmi yo a, fò ke yo gentan, fò ke yo gen de seri, fò ke se de seri de moun ki gentan moral. E se sa k fè jodi a, anndan legliz nou yo, gon pakèt bann tenten k ap rive. Anndan lekòl nou yo, gon pakèt bann grimas k ap repete. Jodi a, se kòmsi w ta plis vle fè yon bandi konfyans ke w fè yon polisye konfyans. Jodi a, se kòmsi w ta plis vle fè yon nèg k ap fimen bòz konfyans ke w fè yon nèg a kòl konfyans. Se paske lafami pèdi ministè yo. E se paske lafami pèdi oryantasyon yo. Lafami pèdi misyon yo. Pa bliye m di nou de nan ministè ke Labib anpil de nou inyore se lafami e lansèyman. E dotre choz, gon bagay Labib di ki enpòtan, gon bagay Labib di ki gon pakèt bann enpòtans. Li di pou dirijan legliz, li di pou dirijan legliz, men tout règleman pou ka dirije legliz. Premye bagay pou dirije legliz se kisa l di w? Li di w konsa ke fò w s on modèl pou madanm ou, fò w s on modèl pou pitit ou. Jiske la ankò, la famille est la base de la société. Tout sa yon moun ka fè nan sosyete a, li relye a yon sèl bagay, la famille. E jodi a lemond li fèb konsa, jodi a lemond nan eta sa, se paske la famille li ajenou. Se paske la famille kraze. Se paske la famille pa gen tout enpòtans li te genyen otrefwa a. Se paske la famille pèdi misyon li. Labib di nou ke pou yon evèk ka evèk, li dwe s on moun ke ki respekte nan fanmi l. Pou moun predikatè, fò l respekte nan fanmi. E dotre choz, yo pa pale, yo di ke se pou moun nan, e sa k fè gen enstitisyon, yo te tyen aske lontan, gen de pòs pou pran, fò marye. Gen de tit, lontan, depi w wè moun nan genyen l, ou tou konnen l gon fanmi. Gen asanble jiska jodi a, pou pastè yon legliz, fò marye. Se paske nan zye de tout moun, lafanmi te gen yon pakèt bann enpòtans. M sonje lè m te piti, yo te toujou di ke Lèzetazini, lè w al fè yon demann viza de la famille, yo bay plis enpòtans avèk yon moun k al fè yon demann viza pèso. Paske dè ke se lafanmi k ale, yo twouve ke gon plis bagay, gon seryozite nan demann lan. Se paske aux yeux du monde, aux yeux du peuple, aux yeux de l'homme, lafanmi te gon pakèt bann enpòtans. Men se byen domaj. Lontan, lafanmi te konn pran le swen pou yo priye ansanm, pou yo manje ansanm. Jodi a, kesyon nou ka poze antre nou, ou menm k ap gade m, ou menm k ap tande m, ki dènye fwa w chita w manje avèk madanm ou? Ki dènye fwa w chita w manje avèk mari w? Ki dènye fwa w chita w manje avèk pitit ou yo? Jodi a, tèlman gen sousi nan vi a, tèlman gen yon pakèt bann pwoblèm nan vi a, gen de seri de bagay nou pa menm pote atansyon avè yo ankò. Lafanmi pèdi misyon l. Nou inyore ministè sa a. Nou inyore misyon sa a. E se sa k fè jodi a ou ka wè yon timoun, se sa k fè jodi a ou ka wè yon timoun kanpe li di yon granmoun lanmèd. Sa pa vle di anyen pou li. Se sa k fè jodi a yon timoun ka di yon granmoun nenpòt bagay. Paske lafanmi pèdi misyon l. E se de menm tou, se youn nan rezon ki fè ke sa pa yon pwoblèm pou yon nèg gen 53 zan, l ap koze yon timoun ki gen 16 an. Pandan ke sa ka pitit li, pitit li, pitit li ankò, sa pa vle di anyen pou li. Jodi a lafanmi tèlman pèdi misyon l, yon jèn fi ansent, l al di manman l li ansent, enben manman ki premye kesyon l poze demwazèl la, kisa w ap fè, w ap kenbe l? Epi rapid tifi a reponn, kenbe! Enben l di, enben demen se vre nou pral fè l wi. Nou pral flòch li. Sa di jodi a yon manman, sa pa vle di pou li, sa pa vle di anyen pou li pou l mete pitit li devan, li mennen l ba yon doktè pou yo fè yon avòtman. Lafanmi pèdi misyon l. Lafanmi pèdi oryantasyon yo. Lafanmi ajenou. Lontan, si yon moun ap vwayaje, l oblije di l p ap vwayaje kite madanm li dèyè. Li p ap vwayaje kite mari l dèyè. Li p ap vwayaje kite pitit li dèyè. Men jodi a, to de mizè la tèlman an vòg, sa pa vle di anyen, se lage n bezwen lage pye n. Depi n rive, n a vin, n a rele, depi n rive, n a voye chache yo, menm si n pran 10 zan nan lòt peyi a. E si tout sa ke yo te mete, si tout sa, si tout règleman yo te enpoze pou moun legliz yo o sen de fwaye, si tout règleman yo te mete, yo di ke yon paran ou pa dwe pwovoke yon timoun, yon paran ou pa dwe irite yon timoun, yon paran ou pa kab joure timoun nan ti vòlè, ou pa kab joure timoun nan, ou pa kab di timoun nan li p ap janm anyen, ou pa kab di timoun nan ras manman l, ras papa l. Gen de mo ou konnen ke yo di ou pa dwe di, ou te konnen ou pa dwe di l, ou te la tout tan w ap fòme timoun nan selon lè nòm. M pa di jodi a mond lan pa t ap nan eta sa a. Men di gon ti kredi yo te ka fè jodi a. Il fut un temps te gen nan fanmi, depi w di w sot nan tèl fanmi, gon ti respè yo ba ou. Jodi a di w soti nan fanmi, sa pa vle di anyen. Lontan, lè yon moun te doktè, ou gentan wè kanmenm nan fanmi ap gon doktè. Avoka, kanmenm ap gon avoka. Yon pastè, kanmenm gon moun ap pastè. Men jodi a, sa pa vle di anyen pou fanmi an. Moun nan ka pastè, li gen 3 pitit gason pandan ke youn pa fè chemen pastè a. Li ka son dam misyonè pandan ke li ka se prezidan dam misyonè, se sa, li jwe gwo wòl pou l jwe legliz la, li gen 2 pitit fi, 3 pitit fi, youn pa jwe, youn pa pase nan liy sa. Jodi a, lafanmi pèdi ministè yo. Jodi a, nou tèlman pa pote atansyon a lafanmi, nou tèlman ap kraze enstitisyon sa k rele maryaj la, sa vin rann ke lafanmi jodi a, li pèdi misyon l, li pèdi ministè l, li pèdi tout enpòtans li te genyen pou lemond. Paske si fanmi lan pa bon, legliz la pa ka bon. Si fanmi lan gen pwoblèm, legliz la pa ka pa gen pwoblèm. Si fanmi lan pa byen kanpe, pa byen edike, si fanmi lan pa byen fòme, enben ann pale, ann pa bay tèt nou manti. Sa vin rann ke peyi a pa ka byen mache, pouvwa a pa ka byen fonksyone. Ann pran dezyèm pati a li menm ki se lansèyman. E nou toujou nan, menm nan ministè de la famille nou jwenn ansèyman ankò. Jezi lè l prale, l di, ale fè de toutes les nations des disciples. Pou gen disip fò gen mèt. Oubyen pwofesè. Depi gen mèt oubyen depi gen elèv oubyen depi gen pwofesè, ki mo nou wè ki rapwoche moun sa yo? Se ansèyman. E a tout sa li di batize yo nan non Papa, Pitit la, Sentespri a, epi kisa l di? Ansenye yo pou yo obsève tout sa Mèt la di. Sa vle di ansèyman se youn nan ministè, nou ka di ansèyman se youn nan pi gwo ministè Dye kite sou tè sa pou nou. Men se byen domaj, yo plis fè ministè priyè kòm yon gran ministè. M pa ka konnen Dye pa lapriyè, m ap konnen Dye pa lansèyman. M p ap janm konnen la puissance de Jésus pa lapriyè. M ap konnen la puissance de Dieu, la puissance de Jésus-Christ par l'enseignement. M p ap konnen le pouvoir par la prière, m ap konnen l par l'enseignement. Le ministère de la prière, yo itilize lapriyè, se paske nou twouve ke nan lapriyè, nou plis gon pòte mandyan. Priye pou Bondye, priye pou n al nan Biden, priye pou Bondye ba nou kay, priye pou Bondye ba nou machin, priye pou n pase, priye pou n gen kòb pou n pot ofrann, priye pou n ka achte chemizèt, priye pou n ka jwenn bagay pou n manje, priye pou n achte yon gita, priye pou n achte yon kamera, priye pou n achte, priye pou n achte, priye pou n achte. Lè w gade nan legliz, de lendi, lendi priyè, madi priyè, mèkredi priyè, jedi, sa yo rele etid la, nan etid la yo pran nenpòt inè de tan ladann priyè, epi yo bay 45 minit fòmasyon, epi apre fòmasyon an yo fon priyè ankò, tèmine. Vandredi jèn ki se priyè, gen legliz samdi jèn ki se priyè, dimanch ankò menm bagay la, priyè. Yo pran anpil tan pou yo pale anpil nan anons, yo pran anpil tan pou yo priye pou moun k ap ede legliz yo, k ap bay gwo sòm yo, epi pandan ke pou mesaj, yo bay 25 minit, 30 minit. Men nan yon anons, wè moun nan pran 45 minit. Nan yon anons, wè moun nan prèske pran inè de tan pou l ap bay anons, nou gen tèl bagay nou bezwen achte, nou gen dèlkwa nou bezwen achte, nou gen floskar nou bezwen achte, nou gen seramik nou bezwen achte, nou gen dèlkwa nou bezwen achte, nou gen sesi nou bezwen achte. Tout sa yo pran yon pakèt bann tan. Nou gen kay sè entèl pou n ale, nou gen kay sè entèl pou l ale, nou gen kay frè entèl. E lè w gade, lè w gade tout anons sa yo, li pran nenpòt 30 a 45 minit. E le pire dans cette histoire, sekretè a konn pran tout tan sa a pou l bay yon anons, epi pastè a li menm li gen lo anons pa l l ap vin bay. Sa vle di yo pase yon sèvis nan bay anons nèt. Yo fè yon de kout priyè. Bon, gen legliz jodi a e de kout priyè yo fè. Yo fè yon priyè pou entwodiksyon, yo fè yon priyè pastoral, yo fè yon priyè pou ofrann. Epi, yo fè yon priyè kounye a pou bay benediksyon. Men yo pase tout li nan bay, nan bay anons, nan mande. Men kounye a, pou chita pou tande mesaj, yo bay 30 minit. E dèfwa l konn pa 30 minit. Se pastè oubyen predikatè oubyen evanjelis oubyen moun k ap preche a ki konn vòlè kèlke minit. Sa vle di ke nou twouve ke yo pase plis tan nan priyè, yo fè w pase plis tan ap mande, yo fè w pase plis tan Bondye ka fè w pati, Bondye ka geri w, Bondye ka sove w, Bondye ka fè w al nan Biden, Bondye ka fè w jwenn yon travay, Bondye ka, Bondye ka, Bondye ka, Bondye ka, men chita dan lansèyman, non. Rapò ki genyen. Sa vle di premye legliz ke Dye voye, sa vle di premye moun Dye voye on moun al fè, li voye on gason al fè, li voye on fanm al fè, se al fè ministè lakay ou. Se al fè madanm ou tounen disip ou. Jodi a konbyen pastè, madanm li se disip li, pitit li se disip li. Jodi a konbyen sèvant ki se disip on dyak? Jodi a konbyen gadyen ki se disip on dam misyonè? Li di w al fè disip. Disip la e pa jij Jeremi. Disip la se pa al fè jij Jakmèl. Disip la se kòmanse l depi l alamezon. Disip la se ansenye pitit ou yo. Disip la se fòme pitit ou yo. Disip la se fòme madanm ou. Ou menm frè, se fòme madanm ou. Ou menm frè, se fòme pitit ou yo. A di, ale fè de tout lè nasyon an, wi, li kòmanse depi a la mezon. Paske la mezon son legliz. Paske li gen papa, li gen manman, li gen pitit. Nou gentan gon legliz. E se paske legliz sa a, li fèb, ki fè legliz santral la, oubyen petèt nou ka di legliz kote nou tout rasanble ansanm nan, legliz kote plizyè legliz rasanble a, legliz kote plizyè fanmi rasanble a, legliz kote plizyè moun ale a, se sa k fè l gen otan de pwoblèm. Se paske ale fè de tout lè nasyon an. Se bagay ki lèd wi yon pastè ap preche de la fami pandan ke chak sa l di de la fami madanm ni ap plenn anba. Madanm mwen dwe kwè nan ideyoloji m nan. Yo dwe lè yo wè madanm m ap pale pou yo di sa a se Polo, se maestro J Polo. Yo dwe lè tande wè lè pitit mwen ap pale pou yo di a gon ti maestro J Polo la a wi. Yo dwe lè m ap pale pou yo tande pou yo di a gon ti denons mezilas la a wi. E jodi a nou t ap pale de ministè lafami, youn nan ministè ke legliz inyore. Se toujou yon plezi pou nou toujou jwenn ti tan sa pou nou pale, pou nou dyaloge ansanm. Se toujou zanmi nou, Maestro J Polo, dans le show du show, votre show.